Ariel Henry fè gwo deklarasyon e l frape lestomak li, misye boude, misye nève pou tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Bonjou e bonswa entènèt. Rete nan videyo sa pou m ba w tout detay. Ariel Henry fè gwo deklarasyon kote l di konsa, pa bat sa k pay la pou bourik la o kwape ensekirite a nan yon sans ke l ap prese prese pou l bat ensekirite a. Ou konprann sa m vle di w la? Li di pa bat sa k pay la. Epi pou kite, pou panse se bourik la ou bay, ou bat. Sa vle di se bourik la pou w frape, pou bourik la ka leve pye l. Li di, nou pa egare, gen anpil koreksyon ki pou fèt. Li di, fè direktè polis la fè yon chita pale ak tout polisye yo e fè travay yo. Sa vle di ke l di Frantz Elbé pou l fè travay li. Li di tout timoun retounen lekòl pou tout aktivite reprann. Li di, malad la grav, men gen remèd. Li di, sa k fèt la, nou ka chanje l. Li di, nou ka remèt yon lòt imaj. Li di, Ayiti pa gen plas, Ayiti gen plas pou tout moun. Si nan move, se nan move tan pou konn kiyès ki lènmi w. Li di bagay la pa fasil, men viktwa a se pou pèp ayisyen an li ye. Misye se pati pawòl ki te pi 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 touchan ke l te fè nan e nan e dyalòg li te fè ak pèp la apre tout dega yo.